tris pou zanmi mwen, si ou lèse dirije lavi ou, gras li bay ou siplis. Women 8, vèsè 31. Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Senyè, nou di w mèsi pou moman sa nou pase. Senyè, se volonte w ki fèt nan mak sa. Mèsi paske pa gen youn nan aktè yo ki andomaje. Senyè, nou konnen pou nou gen sa nou bezwen an, fò nou fè anpil sakrifis. Senyè, w te fè sakrifis pa w pou ba nou lavi. Nou di nou, Senyè, beni nou pou nou gen tout bagay sou tè sa. Senyè, tanpri, pou lanmou pataje, nou di w mèsi anpil. Mèsi, Senyè, pou lòt ekip la, Senyè, ki wè gras, glwa w atravè nou menm, paske, Senyè, malgre y ap fè tout sa k posib pou te genyen, men erezman w te nan kan nou an. Paske moun ki nan kan w se moun ki toujou fè viktwa, ki mache de viktwa an viktwa. Beni coach Waby, coach Ruben, coach Marc, Miss Sophonie, Mesye Ephraim, Doktè Fred, mon ami, Senyè. Beni chak moun ki t akonpanye yo, Ayisyen ki pral tounen lakay yo a, Senyè. Beni etranje yo, Senyè, moun Tiki yo, ki avè nou kòm gid nan machin sa a. Senyè, w ap fè nou pase yon trè bon moman, Senyè. Pèmèt, Senyè, nou gen gras ak glwa ki kouvri nou, Senyè, tout kote n pase. Se pou yo wè imaj ou nan nou, Senyè. Se pou tout kote ki bare, Senyè, depi se nou menm ki pral fè yo soti, yo soulaje pou debare o non de Jezi. Senyè, nou.